pa wè. Wi. Oh, sa fèt pitit? Ah, ou konnen pitit. Ah, pitit, pitit, vini, vini, kraze ti tèt ze nou pitit. Oh, sa fè lontan nou pa wè. Men sa Ah wi! Pitit, oh! Di m non, sa ki vle, kòman ou fè bèl konsa? Oh, toi aussi chérie, ou bèl. Vrèman cute. Ay, mèsi. E di m non, m al lakay ou, m pa wè w. Ah, m pa rete nan zòn nan ankò, cheri. Ah, se sa m ap di. E di m non, sa k pase, sa ki ye? Konnen pitit, ou konnen, m jwenn yon ti mennaj kounya pitit, se yon dyaspora li ye pitit. Ah non, dyaspora! Ah, ou konnen. Dyaspora yo renmen fanm sexy cheri, depi w sexy pitit. Konnen. Ebyen, kenbe la. M kontan pou ou paske ou jwenn yon moun kòmsi ki kapab ede w. E mari w cheri, ban m nouvèl li non bebe. Ebyen, kòm m te ka di, se toujou menm moun ou te konnen an. Oh. E menm mennaj mwen ou te konnen an. E malgre li pa ka ofri m yon vi ki meyè, men ou konnen, mwen kenbe men avè l piske ou konnen, menm jan Ali Larivière di, ou konn sa k nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn. Donk, Egzakteman cheri. Men cheri, se konsa, men se konsa wi cheri, mwen menm, ou konnen. M ap pran pawòl nan men mesye an toujou, e m ap kenbe men ansanm avè l, ou konprann. Ah, kòmsi nou poko ansanm? Nou poko ansanm cheri, l ap poze, mon amour. Ah, chaje, ou poko gen dyaspora, pitit. Ou wè zèl gen dyaspora, ou poko genyen. Oh, sa k di m p ap genyen? Non, men si w ap di nou poko ansanm, ou sèlman di m ou gen dyaspora. Ah bon konsa, yo, bwè ti dlo apre sa, paske pou nou grangou. Talè pou nou ka al manje, ok? Paske apre sa ou pral benyen, papa ap chanje w, epi pou nou ka al manje. M pa konnen kisa w ap manje, si w ap manje vyann, kèlkeswa sa w ap manje a, di m epi pou m kapab al achte oubyen. Ya, si w ap gade, ou ka gade ti fim ou, ou alèz, ou konprann mwen? Kite m fè yon ti kouche toujou talè. Talè gen bagay pou fò n pale. Ebyen nou pa gen pwoblèm non, n ap pale talè, ou konprann? Ok, ok. N ap pale talè. Fin chanje w, apre sa n ap pale talè, ok? Dakò, dakò. Enben ok brother. Ya. Fò di televizyon bese, mwen pa limen. Ti patagus! Jan lòt bagay sa kouri Ayiti. Epizòd m rate bon. Mwen la, byen ansanm. Pou m gade yo, one by one. Men kite m ranje m dòmi. Retire rad sou mwen pou m dòmi. Ay. Ban m kab retire. Woy! Ebyen, sa w panse, n ap pataje nimewo done nou pou nou kapab? Wi cheri, wi cheri. Konn. E, atann. M ap pran kòl la dabò. Ok. Ebyen, m ta sipoze mete Shell ou Mado Diaspora? Ah! Shell pou pandan ti tan sa cheri. Shell. Shell. Paske m poko marye. Ah wi. Ebyen, ann ale. Nimewo pa m ou genyen? Ah wi, w ap ekri m sou WhatsApp epi m ap gen paw lan. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou konnen cheri, dakò. Florencia, di m non pitit, sa w regle isit pou jan peyi an ye an? Mari w ap travay, kisa w regle menm cheri, di m non. Bon, pou byen di w, mwen pa regle gran choz non paske ou konnen sitiyasyon peyi a, jan li ye a pa gen travay. Ah wi. E bon, mennaj mwen p ap travay, pou byen di w li, men li debouye li jan li kapab pou lè ke mwen bezwen yon bagay kòmsi li kapab reponn a bezwen mwen men. Ok, ok. Ou konnen, e di m non, e ou menm, kisa w regle? Ah bon, ou konnen mwen m fè ti komès epi plis ou konnen ke m gen e ti tèt dyaspora, ou konn bagay la. Ah wi? E li ban m ti èd kanmenm, men an palan de sa tou, èske ou gen papye isit e bagay, ou konnen jan y ap maltrete Ayisyen yo, sitou nou menm, y ap maltrete nou ke nou pa gen dokiman. Eksplike m kijan w bouje, imigrasyon ap ranmase Ayisyen, eksplike m, kisa w fè? E konsènan de papye, a vrè di mwen pako gen papye non, mwen men vize genyen l paske pou byen di w, ou di m yon bagay la ki vrèman enterese m paske ou di jan y ap maltrete Ayisyen. Wi, egzakteman. E m kapab di anpil nan nou fotif, poukisa? Genyen lè yo vini isi, yo pa mete nan tèt yo kòmsi pou jwenn yon travay, kòmsi yon bagay yo ka fè pou premye objektif yo se genyen papye a. Egzakteman, cheri. Men mwen menm, objektif pa m se chèche yon travay, mwen pa, ke m pa konnen kilè, men mwen gen objektif pou m genyen papye m nan paske l ap vrèman enpòtan pou m genyen papye a, paske lè w di yo trete Ayisyen yo mal. Ah wi, wi, m ap gade sou televizyon cheri, sa vrèman fè m lapèn. Y ap pran Ayisyen, maltrete yo, ou konprann mwen. Ok. Ou konnen ke nou gen lontan nou pa wè, m eseye poze w kesyon an, eskize m, m pa konn si l ap deranje w, ou konprann mwen. Non, ma chérie, ou konnen, sa pa ka deranje. Oh, frè pa m, gade de bèl medam la. Ann avanse pou yo. Nou pral pale avè yo, nou pral preche yo levanjil la, pa vre? Wi, ann al pale yo de Kris la. Toujou gen de ti dam ki te vin bò lakay la. Wi, wi, ban m non piti. Vanessa. Bonswa medam, Bondye beni nou. Bonswa. Bonswa. Bondye beni nou, kòman nou ye? Ah bon. M wè nou kanpe la, sa fè ke m apwoche nou pou m ka pale ansanm avèk nou. An palan de sa, non pa nou se Frè Solo. Mwen se Sè Elizabeth. Bon, donk sa ke m t ap di, paske m wè nou yon bann medam, nou se, nou kanpe la, n ap fè ti dyalòg, mwen renmen sa. Èske tankou nou aksepte Kris deja? E lè w di aksepte Kris la, kisa w vle di pa la? Si nou pran Jezi kòm Sovè pèsonèl nou, sèl Mèt nou, pi bon zanmi nou. Kounye a la, ban m poze nou yon kesyon. Kounye a ti pitit, se mwen w ta vin bay Jezi? Non, te m di w sa. Mwen, lapawòl Bondye di sa, te mèt, e timoun te mèt wotè sa, li te mèt tou piti, li kapab pale ansanm avèk ou, ou pa ka inyore sa. Se levanjil ke l ap preche. Levanjil pa gen timoun ladan. Wi, ti frè tèt kòday. E bon, se pou sèvitè tèt kòday, pitit. Ok, nou aksepte l. Nou aksepte l. Oh, Jezi. So, m ta swete nou. Ah, pitit, kite sè. Bon, kite sèvant yo pale pou m tande. M ta swete nou pran Jezi. Wi, Bondye beni w, sèvitè. Bondye beni. Oh, jan Bondye beni m, wi, Bondye beni m. Bondye tèlman beni m. Pa janm di nou Bondye pa beni nou. Bondye beni m. Amèn, sèvant. Antre legliz, sè pa m. Konvèti. Bondye beni w, sèvant. Se la ki gen lavi. Se la ki gen lavi k pap janm fini. Fòk ou sove, sè pa m. Ah, ok. M ap sove, gras a Dye. Bondye ap sove m pou sove. N avanse pi devan, silteplè. N ap jwenn yon lòt moun, nou bay. Men pa bliye se nou, se yon moun nou ye tou. Pa bliye se Dye, se yon sèl Dye ki kreye nou, pa vre? Bon, sèvant de Dye, mwen pa repouse pawòl ou non, men m poko prè pou m aksepte Dye kounya la. Men, te m di w yon kesyon. Te m poze w yon kesyon. Men, ou konn konbyen w genyen, men ou pa konn konbyen w rete, pa vre? Pou Jezi, nan ki valè pwoblèm m konnen m gen la kounya la, mesye a sot kote l sòti, l ap preche ti tèt levanjil li, se mwen w ta renmen bay. Non, sa, ou di m pawòl la pitit, nan ti tèt zen an, ti fi an k ansent lan pitit. Vanessa, li ansent. Donk, m swete nou pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou, paske se nan li menm ki gen lavi k pap janm fini an. Dakò? M swete nou pran Jezi, ke Bondye beni nou. Dakò? Bye bye, bye bye, kote sa, kote sa w soti? Mezanmi, oh pitit, m sezi wi. Oh, hey, chaj. Bon, sa m pa rete non cheri. Ebyen ma chérie, m te kontan wè w, sa fè m plezi anpil anpil. Ebyen ok cheri, e ou konnen ou gen nimewo m, n a pale. Wi, m ap rete an kontak ma chérie. Pa bliye m ap envite w lakay mwen. Ok. Byen kontan diaspora. Byen kontan diaspora. M ale cheri, bizou. Bye bye. E de medam yo sot preche yo. Bon, ke yo pa vle aksepte, de nanm sa yo pèdi. Wi, yo pèdi wi, papa. N ap toujou priye pou yo. N ap priye Bondye pou nanm yo. Ya. Monchè Jerry, m vin isi an, ou pa esplike m kòman isi a ye. Men de tout fason, deja la a, m pa konplekse menm. Ya mwen sa nan ou monchè. E m konnen w depi Ayiti monchè, sa w di m la menm? Tout sa k genyen pou fèt depi m ka fè lajan, m ap fè l. Epi annatandan tou, m gen dwa pa ko travay, m pa ko jwenn bagay. Piga w panse m pral ba w pwoblèm. Wè tout sa w bezwen m ap fè l pou ou. Menm lave veso, Non monchè pa fè bagay konsa, non non. Pa fè bagay konsa Peter. Ann kanpe pou n fè yon ti pale. Ou imajine mwen menm nan nivo sa menm. Tankou pou w ta sot Ayiti, ou se nèg ki leve avè m, nou konnen gran bwa ankò se bon zanmi papa m li te epi pou m la epi kounya pou m ta aksepte pou w ap lave rad mwen pou fè yon seri de bagay. Pa fè bagay konsa monchè. Ban m di w. Ou wè isit la, dayè ou fèk vini ou pa konn isit la. Isit la se pa yon peyi ki fasil li ye. Si w wè yon moun ap viv isit la la, ou wè moun nan gen yon seri de bagay moun nan ap fè, swa ke moun nan jwenn yon ti travay l ap travay oubyen moun nan gen yon, li gen yon moun ki pa dèyè l. Paske gen yon seri de moun ki toujou vin isit la, ki toujou ap fè w konprann yo se si, yo se lòt bò, men yo p ap janm ba w reyalite a vre. E lè w vini w ap konnen, w ap konnen kisa, kòman isit la fonksyone, ou konprann. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Ou wè nan moman w vin la, Ou byen vini. Ou konprann? Ou byen vini. Sa k fè m di w byen vini? Paske mwen menm m pa gen pwoblèm, m ap peye kay mwen, m pa gen pwoblèm manje avè w, ou ka jis fè ti kòb ou pou w kapab regle sa w bezwen regle, ou konprann? Ya, m konn sa, m fò kon fè sans sa. Ya. Sa vle di nou pa gen pwoblèm sa a menm. Ou wè isit? Nèg isit tèlman trèt zanmi m. Ou wè gen yon seri de nèg ou gen dwa al pran pa avè yo, al fè zanmi avè yo. Se tèt ou w al lage nan twou, yo ka lage w nan gwo zen. E sa k fè mwen menm, m pa gen zanmi frè m. M pa gen zanmi, m jis viv pou tèt mwen. M pa nan kole, m pa nan kole mouda avè nèg. Depi w vin la, ou janm wè m nan kole mouda nèg? Non. M pa nan kole avè nèg frè m. M lakay mwen, m poze, m gad ti fim mwen, m gad ti seri m epi m poze. Ou konprann? Men pou m di w, m renmen zanmi, men depi w di m, ou gentan esplike m kòman isi ye, Non! bon m pa. M pa di w tankou w pa ka fè zanmi non. Fòk ou chèche konn ki zanmi pou w fè. Ou konprann? Ou pa ka fè nenpòt moun konfyans pou annik pou w jis rive pou w wè moun nan epi pou w di, a, misye se yon bon moun, li se yon bon moun. Ou konprann? Fòk ou pa fè l konsa. Ou ka chwazi gen yon moun ou zanmi e se yon bon patnè w ki kapab ede w nan yon seri de bagay. Men travay isit tou, ou gen dwa ap travay tou, ou travay, ou travay, ou fè tout 15, 22 jou ap travay. Epi lè lè a rive pou touche, ou pa touche. Epi sa w di m la, mwen m pa, depi m travay fò ou peye m wi. Enben e sa. E pa ou menm sèlman, tout moun nèt depi ou travay se pou nesesite ou travay, ou sipoze touche. Men ou gen dwa travay la epi moun nan pa chwazi peye w, moun nan pran kòb li l manje l, l al avè l, li pa peye w menm. Men kijan de travay? Travay ki plis gen isit, se konstriksyon blòdè.